Nou di bonswa avèk tout zanmi, tout entènot ki branche chanèl YouTube Bosquet Info Prod. E nan lè sa, se lendi 25 mas 2024. E jodi a, Bosquet Info Prod, konjwentman avèk Info Plus Actualité, twouve l efektivman nan Zo Vensan pou kapab eksplore yon travay yon sitwayen, yon jèn gason reyalize. Ebyen, jodi a, se yon plezi pou nou kapab resevwa nou, pou kapab prezante travay sa. Nou gen ansanm avèk nou Jeff ki pral pale nou de tou, ki pral pale nou an lon e an laj o sijè de reyalizasyon travay sa ke li menm li rive fè. Bonswa Jeff, kòman ou ye? Bon, nou la, n ap batay, n ap kenbe. Ok. E jodi a ou gen ansanm avèk ou Bosquet Info Prod epi Info Plus Actualité ki nan kay la pou kapab vin e gade, vizyalize travay sa. Se yon travay ki vrèman e a felisite. Jodi a nou gen chans pou nou ansanm avèk ou. E ou pral gen opòtinite pou kapab pale ansanm avèk piblik la, ansanm avèk pèp ayisyen o sijè de grand reyalizasyon sa. Jeff, fon ti pale ansanm avèk pèp la e an kèlke sòt pou kapab mete yo okouran de grand reyalizasyon sa ke ou fè. M ap di Lenò yon gwo kout ayibobo pou yo. Donk, non pa m ki se Jeff Fleury, mwen se nèg Okap, se yon Kapwa, e m se yon pwofesyonèl an mekanik otomobil, m se yon enjenyè an mekanik jeneral. Se tout sa m te ka di de mwen. Jodi a la, nou nan Zo Vincent Jeff nou ap konstate yon bèl veyikil ke ou menm ou fabrike, pataje ansanm avèk popilasyon, ansanm avèk pèp ayisyen an, ansanm de demach, estrateji e motivasyon ke ou fè pou kapab reyalize travay sa a. Monchè, veyikil sa ke n ap gade an la, se yon veyikil m kapab di ki enspire pa mwen menm. Donk, jan n ap gade l la, e tout sa nou wè nan veyikil lan, se mwen menm ki konbine yo pou ke m fè veyikil la, m fè asanblaj la, pou ke m fè veyikil ke w ap gade an la. Men se pa premye reyalizasyon m. Wi, se yon veyikil jan n ap gade an la, ke m fabrike ak fèb mwayen. Donk, prèske tout sa n ap gade nan veyikil lan la, se mwen menm ki fabrike yo. Donk, m fabrike veyikil lan de chasi jiska kawosri. M pran, depi lane dènyè, m kòmanse veyikil la, m kòmanse l apati de 29 me, ke n ap gade an la. E nan espas n ap gade an la, se pa la veyikil la konstwi. Veyikil la konstwi anlè dal sa ke n ap gade an la. Dal ke nou wè nou anba l la la. Ok? Anlè dal pakin sa. Tèlman pa gen espas, e se volonte ki pèmèt mwen reyalize veyikil ke n ap gade an la. Se pa la swit lè m fin fè l anlè dal la, epi m desann avè l anba a, m fin finalize l anba pakin nan la. E jan n ap gade espas la, nou wè espas la trè, trè piti. Ok? Donk, se sa. Kòm ou t ap pale, ou di konsa ou gen anviwon, ou gen yon bon ti tan depi w ap fè veyikil sa. Daprè ou menm, konbyen tan konsa ou pran pou konstwi veyikil sa? Bon, veyikil lan, m kòmanse konstwi l, kòmanse fabrike l depi 2023, 29 me 2023, ok? 29? Wi, 29 me 2023, m kòmanse veyikil lan. Se mwa sa, mwa mas lan la ke l fini. Ok, mwa mas la ke l fini, 29 me 2023, sa vle di li prèske gen 1 an depi ou konstwi. Men se yon veyikil ke m ta sipoze fini l deja koz fèb mwayen m ekonomikman. Donk, m p ap travay, ok, se ti fèb mwayen m ke m reyalize veyikil ke n ap gade a la. Men, pandan w ap konstwi veyikil sa, ki pi gwo obstak ou kontre avè l e difikilte, alò, e ou kontre avè l pandan w ap konstwi veyikil sa? Bon, premyeman, pou m di nou, pi gwo difikilte m jwenn yo. Premyeman, ki se espas, ok. M pa vrèman gen espas pou m konstwi veyikil ke n ap gade a la. Dezyèmman, se mwayen ekonomik, ok. Paske pa gen travay, se vre m gen anpil pwofesyon, men nou konn konjonkti peyi a jan l ye, but nou pa ka jwenn, m pa ka jwenn travay fasil, se pa aza, ok, m jwenn yon ti travay, men ak fèb mwayen m ke m reyalize veyikil ke w ap gade a la, se pi gwo obstak mwen. Ok Jeff, kisa ki motive w, ki enspire w reyalize bèl travay sa a? Monchè, avan ke m te konn fè lòt pwototip, ok, paske m fè diferant fòm veyikil. Se pa premye veyikil mwen sa, m fè pli de yon kenzèn veyikil deja, e nan diferant fòm. Men veyikil ke n ap gade an la, modèl sa, li menm sa ki enspire m fè modèl ke n ap gade an la, se ti moto 3 wou nou wè nan lari an k ap fè taksi an. Se yo ki vin enspire m fè modèl sa. Ok? Men se yon modèl ki la pou, se pa yon modèl ke m fè pou ke m pou prive, pou prive m. Ok? Se yon veyikil transpò piblik ke n ap gade la. Ok? K ap gen pou fè trafik nan lari an, jan nou wè ti moto 3 wou, kamyonèt ap fè trafik nan lari an. Ok, men jan m ap gade la, paske m ap gade la, gen diferans ak moto 3 wou yo. Paske m wè sa, li gen volan, epi mwen wè yon pano ki sou do l tou, m panse gen bagay pano sa ap regle. Èske ou ka ban nou plis detay de pano a e kòman elektrisite a fèt paske m gentan wè pano. Ok vrèman, mèsi. Bon, pano ke n ap gade sou veyikil la, monchè se yon veyikil ki trè konplike. Ke n ap gade a la, li gen yon pakèt sistèm ke m enstale ladan l. Li se yon veyikil ki gen yon motè 250, yon motè moto ki sou li. Yon motè moto 250 pwisans, ok, 4 vitès. Yon bak. Pano sa, li menm, paske gen yon sistèm ladan l, gen yon sistèm kouran 110 vòl ladan l. Alò, pou sistèm kouran 110 vòl la, ou konnen, motè a, li ka gen dimal dèfwa pou l rechaje batri a rapid. Ou oblije mete sistèm solè sa sou li. Se yon fason lè batri m kòmanse dichaj, motè a an feblès li ka rechaje batri a rapid pou ke m chaje l nan sistèm solè sa ke n ap gade a la. E pa rapò a yon pakèt lòt sistèm m enstale ladan, paske si nou byen gade ladan l, n ap wè l gen yon TV ladan l, li gen yon TV e li gen yon sistèm son ladan l ki yon sistèm son ki tèt chaje ke n ap gade a la. Epi li gen yon sistèm invètè sou li e li gen. E se yon veyikil, pandan w ladan l, w ap tou jwenn aksè, ou ka chaje telefòn ou alèz, ou gen yon tablèt, ou gen yon laptop, w ap ka chaje l alèz. E li gen yon sistèm bakòp sou li tou, kote ou ka ploge telefòn ou, ok, san pwoblèm, san ke ou pa gen chajè. Depi ou gen kab chajè a sèlman, ok, ou ka ploge l la. La, se priz 110 vòl yo ke w ap gade la, ok, sa se priz 110 vòl yo. Nou gen pati sa. Se nan pati sa ke motè a twouve l ok. Se yon motè moto siklèt 250 cc. Ok bon. Zhongsheng de mak Zhongsheng. M bezwen wè motè a pi byen pou m fè tout fanatik yo viv sa n ap gade la. Se la motè moto bon m prèske pa vle di moto. M plis vle di machin paske depi m kontre ak volan, m anvi di machin. Paske m wè bagay yo vrèman diferan de sa m wè nan lari a ansanm avèk ti moto 3 wou yo. Ok. E se yon machin tou, kote n ap gade a la, li gen 2 sistèm kabiran li sèvi avè l. Ok. Li a pwopàn e li alafwa gazolin. Kote n ap gade a la. Li a pwopàn, li a gazolin. Ok. Men kote tou 2 sistèm sa yo parèt? Èske sistèm sa yo ou retwouve yo menm kote oubyen? Non, yo pa menm kote. Ok. Èske ou ka ban nou wè kote pa bon. Men si ou pa ta ka ban nou wè si tout fwa, men ou ka esplike. Ok, nou gen tank gaz la ki plase la epi nou gen pwopàn nan ki plase, ok, pa dèyè la. Ok, jan n ap gade a, se konsa. La e ti bwat blan sa m ap gade la. Non, w ap mal pou wè tank lan, tank lan pase la. Ok, ok, ok. Pa devan radyatè a la, se la tank lan pase. Ok, ok. Nou gen machin nan ki de mak Waha, ok. Waha ki se WAA, w ap gade a la, de mak machin nan, ki se Waha. WAA. Bon ti eskize pou n ka fè fanatik yo viv li pi byen. Ok. Waha. Se sa. Se sa, se mak machin nan. Mak machin nan. Ok. Men m ap gade la, m wè piblisite. Wi, se yon machin ki la alafwa, non sèlman nou la pou transpòte moun, epi alafwa pou nou fè piblisite. Si toutfwa yon moun ta gen yon bagay ou vle fè piblisite pou li, ou gen yon mesaj ou vle fè pase, ou gen yon spot ou ta vle fè woule, ok, m gen posiblite m woule l anndan machin nan pou ou menm. Ok, ok, ok. Nan ekran sa, w ap gade a la, gen posiblite pou pase piblisite a. Ou wè ba yo se gwo bagay, sa vle di la, menm ekran ou gen la, ok. Bon, m pa wè kisa ki diferans ki gen nan machin, men gon grenn bagay m pral fè ou fè pou nou la. E èske ou ka eseye start moto a pou nou, pou nou kontinye viv? Ok, wè, w ap gade ekran la. A, gen posiblite. Ok. Ok. konsa li pran gaz, li pran gaz. Ok. Sa vle di se tankou se yon machin paske m ap gade se anba pye w ke ou pedale pou ou pran gaz. Li gen 3 pedal. Ok. Ou gen sa ki se akseleratè a. Ok. Ok. Se li menm ki twouve l anba pye dwat la la. Akseleratè a, men li. Ok. Nou gen akseleratè a, nou gen sa ki se pedal frenaj, e nou gen sa ki se pedal danbreyaj. Danbreyaj. Ok, e answit, nou gen sa ki se manch vitès lan, ok, manèt vitès lan. Manch vitès la, manyenl pou nou ankò pou nou fè fanatik la viv. W ap gade l la. Ok. Motè a gen 4 vitès, yon bak. 4 vitès, yon bak. Ok. Ok. E jan n ap gade nan tablo de bò la, tout bagay sèvi. Bon, èske ou ka fè nou wè kòman dash la limen, tout sa, e dash yo, e limyè, tout sa? Wi, m pral fè nou wè sa. Sistèm elektrisite a. M ka pase devan, w ap wè limyè yo limen nòmal. Ti limyè, ok, lòt limyè. Ok, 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 ok. La li sou aza, ok, m pral defèt aza, m pral fè chak. Kòman ou di? Kòman ou di? La li sou aza, ok. Wè, aza ou jwenn tou le 4 sinyal yo. Tou le 4 sinyal yo ap fonksyone la. Fonksyone nòmal. Ok. Li sou aza. Jan m ap gad la. Sou aza. E ban m fè fanatik yo viv. Fonksyone separeman. Ok. Ok. Ok, nou gen bò goch lan la k ap fonksyone. Ok. La m pral pase a bò. Pandan m ap gad bò goch la fonksyone, m p ap wè bò dwat la fonksyone. Se sa. Ok, men bò dwat la. Ok. Kounye a se bò dwat la k ap fonksyone. Egzak. Ok. Ok. Sa nan tablo de bò sa, lè m rantre vitès yo, m ap kontwole nan tablo de bò la. Ok. Jan w ap gade l la la, petèt m pa konnen si w wè l byen. Ok. Ok, lè m rantre. Ou wè la l sou net. Ok. Ok, la l sou premye. Ok. Ou ka gen ti difikilte petèt. Ok. Ou wè l, men bon, ou panse, e jan l ye a, e w ap wè l gen de tablo de bò. Ya. Ok, nou wè, se konsa. Se konsa n ap viv moto a, men m panse ke e kounye a ou fin fè nou viv kòman moto a ye, bon m panse gen kesyon kounye a ou pral reponn e pou fanatik yo retwouve yo e pou yo konn kisa e kòman ou fè reyalize tout bagay sa yo, men ou gen kesyon ou pral reponn, bon n ap kite w ansanm avèk e Bosquet Info Prod ka pral poze w kesyon ka w pral reponn pou esplike kisa bagay la ye. Nan kad reyalizasyon travay sa Jeff, èske ou gen yon sòt de kapasite teknik oubyen pwofesyonèl pou w kapab reyalize travay sa? Pataje l ansanm avèk nou, silvouplè. Bon, wi. Mwen se yon pwofesyonèl, donk m te etidye mekanik otomobil a la Fondation Vincent, ki twouve l o Kap Ayisyen. E, men veyikil sa n ap gade a la, li pa dirèkteman, li pa dirèkteman enspire m a metye ke m te aprann nan. M kapab di w se yon don ke m fèt ansanm avèk li. Ok? Se avan menm, depi avan menm ke m t al aprann mekanik otomobil, m te toujou ap fè de pwototip, ok, de ti makèt, ok, men m pa t janm ko rive nan kad ke n ap gade a la, ok, se apati de 2000, 2005, je crois, apati de 2005, ok, m vin kòmanse mete èv yo, kòmanse ap fè gwo pwototip yo, paske avan se ti makèt ke m te konn ap fè, depi a laj de 8 an m te konn ap fè yon ansanm de ti makèt. E Jeff, nou konnen nan kad reyalizasyon travay sa, ou depanse lajan, èske ou konn souvan resevwa lajan? E èske ou konn resevwa sipò finansye pou kapab reyalize travay sa, Jeff? M pa resevwa kenn sipò finansye pou m reyalize travay ke n ap gade a la. M kapab di se ak pwòp kouraj mwen, so, m reyalize l. Ok. Èske se travay sa se. E alò kisa ki motive w menm pou kapab reyalize travay sa? Monchè, motivasyon an, m kapab di li soti nan mwen menm. Ok, nan mwen menm. Se tout sa m te ka di. Ok. Motivasyon sot nan ou menm? Nan mwen menm. Ok. M jis rete konsa epi m santi ke fòk ke m ta fè yon pwototip ke jan n ap gade l la. Men se alèd de ti moto 3 wou yo, ok, m vin enspire pou modèl sa. Men se pa premye veyikil ke m konstwi deja. Ok, paske m konstwi plis de yon kenzèn veyikil deja nan diferan fòm. Ok, alò kòman ou kapab eksplike nou satisfaksyon w paske w reyalize yon trè bèl travay konsa? Bon, m santi m kontan anpil, anpil, dèske se te yon rèv, ok, kounye a la ki vin twouve l reyèl, ok, an reyalite. But devan je, kounye a k pral devan je lemond, ok, paske se, piske se mwen sèl ki te konnen l, ok, kounye a la, lefètke rèv la fin reyalize, m kapab di se tout sa fè m kontan anpil anpil. Paske, wi, m vrèman satisfè, byen ke m soti lwen pou ke m rive la, men kanbyen menm m kapab di m reyisi. Ok. Èske ke si toutfwa yon moun ta enterese pou kapab gen yon veyikil parèy, ki sòt de demach ke l ka antreprann? Bon, m gen kontak mwen devan veyikil lan la, jan n ap gade l lan. Ok, m gen kontak telefòn mwen, epi paj Facebook mwen, tou sa, devan veyikil la. Donk sa vle di si yon moun ta bezwen al swiv ou, e li ka tcheke Facebook, epi l ap tcheke Jeffly Jeff, Jelly Jeff Fleury, pa vre? Ya. M gen nimewo telefòn mwen, ok, se sou li ke m gen WhatsApp lan, ok. Nimewo a se 47 42 31 21. Ok. Se nimewo sa ke m gen WhatsApp sou li. Nimewo Digicel la. Apre sa m gen Natcom lan ki se 32 09 78 89. Ok. Apre sa, Jeff, ta sanble se pa sèlman sa ou gen kòm reyalizasyon, ou te vle pataje lòt bagay avèk nou. M tande w pale de kwadrisik, ou pale de motè, donk w ap pèmèt aske fanatik yo, yo kapab wè sa ansanm avèk nou. Alèz. Pa de pwoblèm. Wi, Jeff, ou te di ke ou gen plizyè lòt pwojè ki an kou. Nou ta renmen èske ou pataje ansanm avèk fanatik yo kèk nan pwojè sila yo? Bon, nou gen motè sa n ap gade an la. M kapab di se yon ti jeneratris, ok? Men èske tankou ti motè sa m ap gade la, bon m wè l piti, bon èske li ka, èske bon m poko wè anpil bagay la, èske l ka start deja? Bon, wi, wi, nòmalman li ka start, ok? Men se yon motè ki alafwa yon chajè, alèd de 2 fil sa w ap gade a la, li kapab rechaje yon batri, epi tou, li gen posiblite pou fè l voye kouran 112 vòl, non, 110 vòl, eskize mwa, ok, 110 vòl, alèd, paske m ap gen pou m pase sa pa yon batri, ok, e nan batri a, m ap mete yon invètè sou li, alèd de invètè a, m ap ka jwenn kouran 110 vòl. Ok, men pandan w ap montre nou sa, èske w ka eseye fè yon ti start li pou nou wè? Wi. Pou fè fanatik yo viv, kòm ou di l ka start deja. Se posib. Se konsa, se konsa, sa vle di tout sa yo se pwojè an kou. Malgre li poko fini, men kanmenm, li te vle fè fanatik yo viv e kòman sa ye, e li te eseye start li pou l te fè nou viv kòman sa ye. Men, m panse Jeff ou kapab fè yon ti etenn li, ou kapab fè yon ti etenn li, bon. Paske m panse tout fanatik yo gentan wè kòman sa ye. Ok, bon, m panse tout fanatik yo sot wè kòman reyaksyon ti motè a, kòman li sot start. Ebyen ok, se toujou pwojè an kou e li poko fini. Wi, li poko fini, jan w ap gade l la. Ok, li poko fini e ou di nou ou gen lòt pwojè an kou toujou. Wi. Èske ou ka fè nou viv lòt pwojè yo ou gen an kou toujou, ou di nou gen yon bekàn. Nou gen yon kwadrisikl la, ok. Ok. Se, m kapab di se yon bisiklet. Ok, 2 wou ke 2 ye. Ok, kounye a la m ap yon transfòmasyon alèd de yon transfòmasyon ke m ap mete l 4 wou. Ok, kounye a la li pa yon bisiklet ankò, l ap vin yon kwadrisik. Ok, men se li sanse fini, li sanse nan wout pou l fini. M kapab di w li a 95 pousan fini pou m ap gade sa la. Ok, sa vle di tout pwojè sa yo se ou menm ki arive atenn tout? Wi, wi, se mwen menm, se mwen menm. E se pa premye ke m ap fè, m gen m fè plis don dizèn. Paske boulva m te gen yon pwojè pou li, pou ke m te fè stil de kwadrisik sa yo pou kòm lokasyon pou boulva Kap Ayisyen ke n ap gade a la. Paske m te twouve m endinye anpil lè m ap gade yon richès k ap gate konsa epi nou pa ka eksplwate l. Ok, se rezon sa ki pouse m fè jan de pwototip kwadrisik sa ke n ap gade a la. Ok, ok, ok. E menm lè w ap gade l ou wè l poko fini, men m kapab ba w kèk ti demonstrasyon, paske li ka kouri nòmal. Ok. E li gen, w ap wè, li gen chòk li dèyè, ok. Ok. Wè, li absòbe nòmal dèyè, e devan tou, wè. Ok. Wè, li absòbe nòmal devan tou. Ok, ok, ok. Wè. Ok, ok. Men li pa gen rivès ladan, li pa gen bak ladan. Donk pou fè bak, ou oblije mete pye w atè, fè bak. Ok. Ok, ok. Tout sa yo se pwojè ki an kou e ke ou preske fini men ou poko fini. E si n ap gade la, si n ap gade la toujou, tout sa yo se Ou t ap, bon mwen, m gentan wè sa yo se. Yon lòt pwojè ankò ki an kou. Lòt pwojè ki an kou. Sa vle di, si yon moun ap viv kòman l sot wè ti moto a, mwen m pa vle di ti moto, m prèske vle di ti machin nan, ebyen, w ap wè, sa se yon lòt pwojè ki an kou, e w ap wè, prèske pa gen okenn, yon gran diferans, ok, prèske pa gen yon gran diferans, sa vle di sa se yon lòt pwojè ki an kou, ok. Tout pwojè ke n ap gade an la, yo t ap deja fini deja. Se akoz mwayen ekonomik mwen trè fèb, ok. E mwen menm gon bagay nan mwen, depi w wè ke m vle fè yon bagay, monchè, pou m ta santi m byen, fòk ke m fè bagay la. Si m pa fè l, m ap gen pwoblèm pou tout rès vi m. Mwen se yon moun konsa. Ok, depi bagay la vin nan lespri m pou m fè l, fò m fè l. Menm si m ap pral pran tan pou m reyalize l, men kanbyen menm, m ap kòmanse l. Donk, se akoz mwayen m trè fèb ki fè sa w ap gade a la pa deja fini deja. Ok, ok. Alò, Jeff, nou gade espas kote w ap pwodui, nou gade tou e ou eksprime nou ke ou pa twò gen mwayen, e si w ta vle lanse yon mesaj pou ke otorite yo ta kapab akonpanye w, ede w, epi pwodui pou yo, paske nou gen, nou konnen gen enstitisyon etatik yo tou, pa egzanp, atravè vil lan, genyen otorite ki te kab benefisye ti machin sa yo pou kapab sikile nòmalman nan kad pwoteksyon e siveyans anviwònmantal. Ou ta vle, anfèt, lanse yon mesaj a otorite, a Leta, kisa l t ap ye, Jeff? Bon, mesaj ke m ta lanse bay Leta, m ap di Leta, donk, sispann kite krèm peyi a al nan lòt peyi. Pase mwen menm kounyè m ap pale a la, m prè pou m sèvi peyi m dans tous les niveaux. Ok? Menm si se lame a, Leta ta renmen pou ke m al fè dè materyèl pou yo, ke m prè. Ok? M prè. Donk, sa n ap gade la poko anyen devan sa ke m ka fè. Ok? Poko anyen. Sa yo poko anyen devan sa ke m ka fè. E gen de bagay ke m ka fè tou, m pa menm vle di sa yo sou lèzonn. Ok? Piske nou poko gen, bon, nou poko gen peyi. Nou poko gen, nou poko an swa, anfèt, nou poko gen Leta. Ok? Men lè nou gen Leta tout bon vre, m ap deplwaye tout mwen menm. Ap panse ansanm avèk jèn ki gen konpetans sa yo. E se pa mwen menm sèl, ok, k ap fè jan de bagay sa yo an Ayiti. M gen anpil lòt jèn ke m rankontre sou wout mwen k ap fè jan de bagay sa yo. Bon, malerezman, pifò nan yo gentan dekouraje. Men mwen menm, sa k fè m pa dekouraje deja, m kapab di w, se sa k nan mwen an ki fè ke m, ok, paske m, sa yo m pa enspire yo konsa, ok, m pa enspire yo konsa, bon, se konsa, bon. Leve yon bon maten epi. Ya, m leve yon bon maten epi m tonbe, ok. E se sa k fè tou, jan m di w lan, depi bagay la vin nan lespri m pou fè l, pou m byen menm, fò m fè l. Depi m pa fè l, m p ap byen. Ok. E toutotan m poko reyisi l, m p ap janm byen. Ebyen, e mèsi Jeff paske w te mete w disponib, dispoze pou te kapab resevwa Bosquet Info Prod. Epi, Info Plus Aktyalite lakay ou pou kapab pataje ansanm avèk pèp ayisyen an reyalizasyon w. Mèsi, pote w byen, nou swete ke nou kwaze pou yon lòt opòtinite. Dakò mesye, mèsi tou. Ok, mèsi epi tout fanatik kap gade video sa, pataje l, pataje l tout kote paske son video nou swete rive trè trè lwen e pou leta ayisyen pran men yo ansanm avèk jèn ki kapab e ki pa bezwen al fonksyone nan lòt peyi men an Ayiti la menm yo gen gwo enpòtans e pou yo ankadre yo, ankadre yo, se te yon plezi.